Se pa sistèm ki fè Izo gang, se santiman l. Se pa sistèm ki fè Lamò 100 jou gang, se santiman l. Se pa sistèm ki fè yon moun gang, se santiman l. Se pa mizè ki fè yon moun gang, se santiman l. Se pa soufrans ki fè yon moun gang, se santiman l. Si e sistèm ki t ap fè moun gang, tout Ayisyen t ap gang. Si e mizè ki t ap fè moun gang, tout Ayisyen t ap gang. Si e soufrans ki t ap fè moun gang, tout Ayisyen t ap gang. Valè nèg ki sot pwòp nan katye popilè yo. Valè nèg ki medsen nan katye popilè yo. Valè nèg ki avoka nan katye popilè yo. Bagay yo pa t janm bon depi lontan. Valè moun ki sot pwòp. Menm lè diri an te vann 5 goud, gen pou moun 5 goud la pa t janm fasil. Yo sot pwòp kanmenm. Bagay sistèm sa se ankouraje ti vòlè. Bagay sistèm sa se ankouraje ti vwayou, ti sansal. Anpil nan yo pafwa gen fanmi k ap sipòte yo, se gang yo gang menm. Se mès yo genyen menm. Ti chyen sa k rele Izo a malgre Misyon Kreyòl bay kòb nou fè bloke l sou tout rezo sosyal, li nan mouda pèp ayisyen pi rèd. Se touye pou n touye ti vòlè sa yo. Sansal sa yo nou pa ka fè anyen avèk yo. Sansal sa yo detounen peyi an, gen de randevou ensekirite a fè w rate, se kòmsi w pèdi 10 zan nan vi w. Sa yo nou pa ka fè anyen avè yo, e pa sistèm, se sansal yo sansal menm. Si se pat ti vòlè sa yo nèg kap fè komès zam yo te pral chèche yon lòt bagay pou yo fè. Si se pat ti sansal sa yo nèg kap vann zam yo te pral chèche yon lòt biznis pou yo fè. Yo te pral bay papa yo zam nan. Yo te pral bay pitit yo zam nan. Frekan yon nèg frekan gen nèg nan katye popilè yo ou pa ka ofri zam. Frekan yon nèg frekan gen moun ou pa ka ofri zam. Lè n kòmanse touye nèg sa yo, nèg kap fè biznis zam yo pral chèche yon lòt bagay pou yo fè. Nèg yo koken tout sa yap fè se sosyal yo di w li rele. Nèg la kidnape yon moun li di se sosyal. Nèg la kidnape yon moun lal separe lajan avèk gang menm jan avèl li di lap fè sosyal. Nèg la touye yon moun lal separe lajan avèk antèn li li di w se sosyal lap fè. Tout moun ki renmen peyi ap toujou renmen Misyon Kreyòl sak pa renmen nou zafè. Tout moun ki pozitif ap toujou renmen Misyon Kreyòl sak pa renmen nou zafè. Moun mouri pou tout radòt si n mouri pou Ayiti zafè. Moun mouri pou tout tenten si n mouri pou Ayiti zafè. Chak jou map di nou Ayiti pa gen leta ayisyen se nou k leta tèt nou. Se nou k pou defann tèt nou nou plis ke 10 milyon nou pa ka ap kouri pou sa yo. Nou pa pral kache nan lòt peyi pou sa yo. Si n pa kanpe pou n goumen avèk sa yo, se gwo jounen y ap ouvè pòt vin pran nou. Si n pa kanpe goumen avè yo, se pòt y ap antre vin pran nou lakay nou. Sa yo e vè nan vyann yo ye, nou pa ka fè anyen avè yo, se elimine pou n elimine yo.